mache avè m nan. Se li ki pa janm pèdi a. Non li se Jezi. Alelouya. Moun k ap batay pou mwen an, se li ki pa janm pèdi a. Egzòd 14, vèsè 14. Se Jezi. L'Éternel combattra pour vous et vous garderez silence. Pran pozisyon pou n al priye. Ou menm ki pral wè videyo sa, pase l e repase l ankò. E pataje l avèk fanmi w, avèk zanmi w yo, avèk kontak ou yo. Au nom de Jésus, Dieu de gloire, de grâce, de pardon, de bonté, de miséricorde, nous infiniment approchés devant le trône de la grâce. Ou menm ki se Bondye pa nou, ou menm ki pa janm pèdi batay, ou menm pa gen anyen ki kapab kanpe devan w, maladi pa ka kanpe devan w, defi pa ka kanpe devan w, pa gen montay ki kapab bare w. Nou apwoche devan le trône de la grâce avèk sèvant ou, avèk sèvitè w, avèk pitit fi w, pitit gason w yo. N ap mande w va aji pou yo, aji pwisamman, aji nan bezwen yo, aji nan nesesite yo. Ou konn bezwen yo, genyen maladi ap fini avèk yo. Genyen doktè pa wè anyen. Ou se doktè pa ekselan. Gen jèn fi ki kondane. Genyen nan fanmi yo yo kondane. Dyab di yo pap janm marye, yo pap janm marye. Tout jèn gason ki vin sou chemen yo vire ale. Kanpe papa, kanpe, kanpe, kanpe! Aji nan dosye sa yo. Gen madan marye ki pa janm ka fè pitit. Se ou menm ki bay pitit. Doktè pa ekselan kanpe aji nan dosye sa yo. Gen nan nou finans nou mare. Aji o non de Jezi. Aji nan finans nou. Aji nan finans nou. Lajan avèk lò se pou ou. O non de Jezi n ap mande w pa kanpe pou nou. Delivrans nou n ap tann Senyè Dye. Paske nou se pitit ou. Delivre nou, kase chenn nan. Chenn ki mare nou an kase l. Kòd ki kanpe, kòd ki mare nou an kase l. Montay ki kanpe devan nou an deplase l o non de Jezi. Deplase o non de Jezi. Deplase o non de Jezi. Deplase devan pitit fi w yo. Deplase devan pitit gason Bondye yo. Ban nou wout pou nou pase o non de Jezi. O non de Jezi, viktwa. Nou deklare viktwa. Nou deklare viktwa. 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 Pwisans, otorite, pouvwa, pouvwa, pwisans, otorite o non de Jezi. O non de Jezi. O non de Jezi. O non de Jezi. Ke tout chenn ki anchene, deanchene o non de Jezi. Ke tout kòd kase o non de Jezi.